se Douglas. Alò, pou n fè swit avèk videyo parametraj tèm nou an, nou pral kontinye fè sa nan bouton customize a, ok? Donk nou prale pou n ka pèsonalize tèm nan. Donk lè ou rive la, gen de twa pati ki enpòtan pou pote atansyon avè l. Nou pral kòmanse pa header. Donk avan nou kòmanse nan header, ann pran theme settings ki trè fasil. Donk ou gen koulè, donk koulè bouton, koulè lyen, donk sa se ou menm ki pral wè, wè sa m di w la, pa rapò avèk sa w renmen, ok? E ou gen tipografi osi, si w vle chanje tipografi ki sou tèm nan, ou gen dwa chanje l la, ou gen dwa chanje font lan, tout bagay sa yo. Donk ou gen dwa chwazi sa w vle. Donk la nou menm n ap travay sou sa la, donk ok. Nou gen dwa pa egzanp mete sa, jis pou m montre w yon egzanp, an. E n ap wè tipografi an, l ap chanje. Boom, ok. Donk sinon, ou gen dwa gen osi, sa se enpòtan pa kont. Sa nou pral wè li la, si pa egzanp m pran pwodui sa, m pral pran pwodui sa pou n ka byen wè kisa sa li fè referans. Si pa egzanp la, avan ke w fè ajoute add to cart. Donk si pa egzanp ou vle ke, kòm si m te ka di w paj add to cart lan parèt an tèm de drawer, donk nou pral wè kisa drawer a paske li deja sou li la, nou fè klik. Donk li parèt konsa. Donk gon mini paj ki parèt akote. Men sa se lè w sou desktop. Sa vle di lè w sou yon òdinatè. Sa vle di si kliyan sou yon òdinatè l ap fè kòmand, ben se konsa l ap parèt. Sinon, ou gen dwa mete li an tèm de page. Ben lè moun nan fè pa egzanp add to cart, li prale sou yon paj byen defini. Pa egzanp, yon paj konsa. Anpil moun konseye sa paske, anpil maketè konseye sa paske li parèt pi fluid pou moun nan, moun nan, li parèt pi bèl, m te ka di pou moun nan, èske sa m di w lan? Donk, se enpòtan pou konn sa. Men mwen, m t ap konseye w mete l konsa e ou fè ki pou ke kliyan ka lese de nòt pou ou. Ou pral wè sa la, nòt la ap parèt la. Si pa egzanp, l anvi kite yon nòt pou ou, ebyen l ap kite nòt lan pou ou. Èske sa m di w lan? Si pa egzanp, li gen de presizyon ke l anvi bay sou adrès li, donk li gen dwa mete l la. Èske sa m di w lan? Men si l ap di w mete yon mo, ou konprann, si se yon kado l ap voye ale, donk se sa l ap fè li, ok? Sinon gen social media, donk se lè w rantre lyen tout rezo sosyo ki gen rapò avèk biznis ou an. Favicon, ben se wè ti bagay sa ki la, ki make S lan la, ki siyifi Shopify. Ebyen, lè w mete yon imaj la, se menm bagay lan ki pral parèt la, pa egzanp, sou òdinatè kliyan, l ap wè, pa egzanp, ti logo pa w lan parèt la, ok? Fè kite. Sinon, ou gen checkout. Checkout lan son lòt pati ki enpòtan osi. Pa egzanp, ann fè si n fè add to cart, nou fè checkout, e m pral montre w a kisa sa fè referans. Donk, lè w rive la, ou wè, la li senp, pa gen anyen la. Èske sa m di w lan, li vrèman blan, background nan blan, tout bagay sa yo blan. Ebyen, li fè w konnen ke ou gen dwa customize li nan sans kòmsi ou gen dwa mete yon imaj, ann fè eksprè nou mete nenpòt ki imaj, an. Jis pou m ka ba w yon egzanp, an, ok? Nou fè ok, pa egzanp, yon logo, nou pral ajoute yon logo pou nou wè sa sa bay, n ap pran logo sa, ok, nou fè select. Atann 2 segonn, lè jan sa. Donk, imaj, wè, background imaj lan parèt la, e n ap wè tou piti la, logo a parèt la. M ap klike la pou nou wè logo a parèt la. Nou klike sou li, li fè nou tounen nan paj d'accueil lan, men se e sa kòm se dan sa va. Aprè, gen lòt teknik osi ke w ka anplwaye pou ka fè an sòt ke paj checkout lan parèt yon ti jan pi legal. Ou wè, logo a toujou la e imaj lan toujou la. M pa di nou mete sa yo non, se yon egzanp mwen pran ansanm avè nou, ok? Men sinon, pa egzanp, nou gen dwa byen customize li, byen pèsonalize li pou l parèt yon ti jan pi joli e trè pwofesyonèl. Donk vwala, se sa n gen nan seksyon sa la, nan pati sa la, ou theme settings. Kounye a nou pral antre nan pati seksyon an. E sa n ap wè l nan lòt videyo, guys. Ale, tcha tcha.